Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Se Yole Teknoloji ki antre lakay ou. Nou konnen chak fwa nou lage yon nouvo videyo sou chanèl pa m nan ki se Yole Teknoloji, nou pote yon nouvo bagay k ap itil ou. E sèl sa ke n ap mande w, n ap mande w pataje videyo a, ban nou like, fè kòmantè pou kapab ankouraje nou, pataje videyo a nan gwoup WhatsApp ou gen, eksetera, pou kapab ankouraje nou fè travay n ap fè a. E jounen jodi a, sa nou pote pou ou, nou chèche anpil pou nou kapab vin ak nouvo bagay sa yo pou ou k ap itil ou, san ke ou pa bezwen peye moun pou aprann yo. Sa nou pote pou ou jodi a, kijan ou kapab mete foto w prive sou Facebook. Pafwa nou konnen gen anpil moun ki pa vle mete foto yo oubyen moun nan ka gen yon bebe, li fenk fè bebe a men li pa vle mete foto a sou Facebook pou malfektè pa pran foto bebe a pou yo fè l mal. Donk nou konnen se la reyalite pou Ayiti. Donk men nou menm nan Yolen Teknoloji, n ap rezoud pwoblèm sa pou ou. Nou toujou al chèche, pafwa nou pa dòmi pou nou vini avèk anpil bagay pou ou. Jodi a, kijan ou kapab mete foto ou prive sou Facebook? Premyeman, kisa w ap fè? W ap fin mete foto ou sou Facebook la. Kounye a mwen m ap rantre nan Facebook, m prale nan foto pa m nan m pa vle moun wè a. Kisa w ap fè anvan? W ap pran foto bebe a oubyen foto pa w ou vle mete prive sou Facebook la, w ap pibliye sou Facebook. Apre w fin pibliye foto a, kisa w ap fè? Deja konnen kijan pou w pibliye yon foto. E nan pwochèn videyo petèt nou ka pale sa. Si w bezwen pibliye yon foto sou Facebook, deja konnen kijan pou w fè sa. Paske tout moun ki itilize Facebook konnen kijan pou yo fè sa. Ou fin ouvè paj prensipal ou a, kounye a w ap ale la konsa. W ap ale nan paj Facebook ou a. Kounye a, kisa w bezwen? Ou bezwen yon foto pou mete l prive. W ap ale nan foto. Lè w fin ouvè foto yo la, w ap chwazi yon foto nan foto pa w yo ou vle mete prive. Donk mwen menm, m vle mete foto sa prive. Kisa m ap fè? M klike sou foto a la. Lè m fin klike sou foto a, mwen bezwen mete prive, m ap ale nan 3 ti pwen sa yo anlè a la. Kounye a la, w ap desann anba la, w ap ale nan modifier la confidentialité. La, modifier la confidentialité de la publication. W ap klike sou modifier a, nan ti pwen sa la, nan ti kle sa. Kounye a la, kisa li di w? Li di w piblik. Li di w, kiyès moun ou vle wè foto sa? Èske se piblik? Tout moun kapab wè l, menm si moun nan pa zanmi w, oubyen èske se zanmi w dezyèm nan? Twazyèm nan di, zanmi w men sof. Si w vle ou ka mete zanmi men sof, ou kapab di sof, w ap klike moun ou pa vle pou wè l la. Men si ou vle se sèl ou menm ki pou wè l, w ap bay nan mwa inik. Se, si w bay l nan mwa inik lan la, se sèl ou menm kapab wè foto a. Se ou menm ki pral chwazi kisa ou vle. Si se prive ou vle mete foto a, ou p ap gen pwoblèm. W ap ale nan mwa inik la. Depi w bale nan mwa inik, se sèl ou menm k ap kapab wè foto sa. Donk mwen te jis pran egzanp la pou m montre w, men mwen menm mwen vle pou zanmi m yo kapab wè foto m. Men ou menm si w gen yon foto espesyalman ou bezwen pou se pou piblik pa wè l, w ap fè jan m di w la, eksetera. Li pa konplike. Mèsi anpil, se ti videyo sa nou te pote pou ou. E nou toujou renmen pou nou pataje videyo, fè kòmantè, pou nou kapab di kisa, pou nou kapab ankouraje m, pou m kapab fè plis. Pataje videyo, ban m like. Se Yole Teknoloji ki antre lakay ou. Mèsi anpil. N ale. Pa neglije abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn enfòmasyon.